Prejije rasyal, batay pou dwa fanm kont gason, batay pou dwa omoseksyèl kont moun ki kritike yo. Mwen te fè batay pou dwa anpil bagay, sof pou m gen vrè lapè. Mwen te yon fanm odasyè, mwen te fè batay pou dwa fanm kont gason. Mwen toujou mwen te di ke si te egziste yon Bondye, li te bezwen yon fanm. Mwen te kritike tout gason, e men dèyè tout bagay, tout aparans mwen te demontre l, tankou foto sa a, tout aparans mwen te genyen l, mwen te genyen depresyon, mwen te genyen konplèks. Manman m te rejte m lè mwen te nan vant li, e li deja genyen yon plan, li te gen yon plan pou li sakrifye m nan peristil. Li te ale nan peristil, men li pa t kapab, li pa t sipòte sakrifye m. Li te abandone m. Li te ban mwen pou yon lòt fanmi, e lòt fanmi ki te adopte m te dekouvri ke mwen te gen anpil pwoblèm. E nan fanmi nouvo, tout zanmi manman m ki te adopte m te di l pou li mennen m nan kay mistè. Li te fè anpil travay maji nan kay mistè, e mwen te gen anpil pwoblèm apre tout bagay sa yo. Lè mwen te gen 5 an, mwen te wè tout pònografi. Mwen te manche nan pònografi. Mwen te gen aksè sou tout bagay sa yo. Lè mwen te gen 5 an, imajine, mwen deja genyen anpil pwoblèm e mwen te koumanse melanje ak anpil bagay erè. E pandan tout bagay sa yo, mwen te wè lonbraj, mwen te koute vwa etranj, mwen te wè yon zonbi. E pandan mwen te koumanse a grandi, tout bagay sa yo te koumanse mache ansanm avèk mwen. E mwen te koumanse gen rezo sosyal, e mwen te koumanse enfliyanse anpil lòt moun. Lè sa mwen te koumanse rele m kòm omoseksyèl, e mwen te koumanse melanje ak tout sitiyasyon konsa. Mwen te koumanse di ke mwen te panseksyèl, e gen anpil moun ki pa t konnen kisa ki vle di tout bagay sa yo. Men mwen te defann sijè ke fanm se pi konsekan pase gason. Konprann, e piske mwen te gade anpil pònografi, lè mwen te wè, pa egzanp, mwen, yon jou mwen te wè yon ti bebe, e mwen te imajine mwen menm vin gen relasyon seksyèl avè l. Yon jou mwen te wè yon granmoun, yon granmoun ki te genyen 100 an, e mwen te imajine mwen gen relasyon seksyèl avè l. Enkli pou bèt. Mwen te imajine mwen genyen relasyon seksyèl ansanm avèk yo. Lide pa m plen nan sal. E tandiske tout bagay sa yo, tout move lespri te koumanse toumante m. Mwen te gen tristès nan mwen, mwen te gen yon vid nan mwen. Mwen te koumanse genyen kriz, sendwòm panik. Mwen te koumanse mache anba enfliyans tout moun ki t ap mache erè. Mwen te koumanse koupe, mwen te koumanse koupe po mwen. Te genyen anpil zanmi pa m ki te koupe jenital pa yo, e mwen te koumanse fè nan menm bagay. Mwen te koumanse koupe cheve, mwen te koumanse koupe po pa m. E mwen te bwè sang mwen. E tank mwen te fè konsa, tank mwen te koumanse mache nan tristès. E jiska moman ke mwen te panse komèt swisid. Mwen te kenbe anpil grenn e mwen te bwè l. Mwen te manje l. Men mwen pa t mouri, mwen te pase mal anpil. Konprann? Men yon jou mwen te ale nan kou, lè mwen te soti nan kou, mwen te pase nan lari, yon evanjelis nan legliz Universal te koumanse fè konvèsasyon ansanm avèk mwen, li te kenbe non pa m pou lapriyè an favè m. Lè mwen wè bò kote m, mwen te wè yon legliz, legliz Universal. E nan alè, Bondye te louvri je pa m, e mwen te sonje ke nan tan lontan, manman m te mennen m nan legliz Universal anpil fwa lè mwen yon timoun. E yon bagay enteresan, se ke se te sèl kote ki mwen pa t wè okenn move lespri. Lè sa a, mwen te dekouvri ke papa m t ap vini nan Legliz Universal tou nan lendi, mwen te koumanse vini ansanm avèk li nan lòt jou. Mwen te koumanse patisipe nan sèvis, li te genyen yon pawòl ki touche nan mwen nan yon fason total. Se pawòl sa a ke li ekri, mwen fè tout bagay vin nèf. E mwen te panse, sa vle di gen opòtinite pou mwen. Lè sa a, nan kay mwen, mwen te kenbe Labib papa m, ke se Labib ki te gen komantè evèk Macedo. Mwen te koumanse kenbe pawòl Bondye, e mwen te koumanse medite sou li. E mwen fikse atansyon mwen sou pawòl sa a. Mwen fè tout bagay vin nèf. Lè sa a, mwen te koumanse medite sou pawòl Bondye. E te genyen yon pati, yon komantè evèk Macedo, e mwen te fè lekti, e li te di ke, di konsa, nou menm ki pa gen lasirans sou lavi ki p ap janm fini an, nan kote ou ye menm, ajenouye e delivre lavi pa ou nan men Jezi. Lè sa a, nan kay mwen, nan chanm mwen, mwen te ajenouye nan kabann mwen, e mwen te pale ak Bondye. Bondye mwen, Senyè Jezi, se te yon jou fò anpil. E mwen di Jezi konsa, lide pa m nan sal. Mwen wè lòt moun, e mwen imajine yo sèlman toutouni. Mwen gen yon lide plen nan sal. Mwen gen yon anvi pou mwen touye paran mwen. Mwen pa konnen si w koute, mwen pa konnen si w va koute yon moun nan jan pa m. Men mwen lapriyè konsa nan senserite, e Bondye te fè m gras. Li te fè m mizèrikòd. Nan moman sa a, Bondye te padone m. E piske li te padone m, mwen te genyen bon konprann. E apati moman sa a, mwen te koumanse konnen tou sa ki byen, tou sa ki mal. Paske anvan mwen te melanje tout bagay. E apre mwen te soti nan chanm mwen, mwen te rive jiska manman mwen, mwen te di, manman m, ou va mennen m nan legliz, paske mwen vle batize nan dlo a. Lè mwen batize nan dlo a, ah, lè mwen soti nan dlo, mwen te soti yon lòt moun. Ah, mwen te gen kè kontan obsève foto sa a. Mwen te sonri anpil. Mwen te soti nan dlo ak kè kontan, paske Bondye te fè mizèrikòd. Konprann, mwen pa t gen, mwen pa t kapab eksplike, men mwen te gen yon lajwa nèt ke mwen pa t janm genyen l. Ah, Bondye te chanje lavi m. Mwen konprann, mwen te gen kontantman, men mwen te reyalize ke te manke yon bagay. Paske mwen t ap manke Sentespri. E te genyen 10 mwa ke mwen te batize nan dlo, e lavi m te chanje, men mwen te reyalize ke te manke Sentespri. Lè sa a te vini Kanpa Izrayèl. Lè rive Kanpa Izrayèl, mwen te pale ak Bondye, Bondye, kisa ou vle mwen fè? E Bondye te montre m. Lè sa a, mwen te mete tout fòs mwen. Poukisa? Paske mwen te vle resevwa batèm Sentespri. Lè sa te rive nouvèl. Yon nouvèl ke papa mwen te tonbe ak kansè. Yo te mete l nan yon lopital. E jiska moman ke li te mouri. Li te mouri. E mwen te nan klas, nan lekòl. E mwen te resevwa nouvèl konsa. Men mwen pa t tonbe nan dezespwa. E lè sa a, mwen te reyalize ke Bondye avèk mwen menm. E apre evènman sa a, mwen te panse, m bezwen resevwa Sentespri. Paske pou mwen kenbe fèm jiska lafen, mwen bezwen resevwa Sentespri. Mwen te reyalize sou sa. Lè sa a, mwen te kòmanse fè batay, mwen te kòmanse mete tout fòs mwen. E mwen te reyalize konsa, si nan tan lontan mwen te mete tout fòs mwen pou Satan, pou Bondye, mwen va mete tout fòs mwen tou. Lè mwen te mete sou lotèl, mwen pa mete sou lotèl senpleman yon anvlòp ak yon ofrann, men mwen te mete ofrann lavi pa m tou. E mwen di Bondye, Bondye, si mwen pa resevwa Sentespri a, mwen va sipòte kèk bagay, men mwen pa konnen si mwen va sipòte tout bagay. San prezans ou, san batèm Sentespri, mwen pa kapab sipòte tout bagay. Ah, Sentespri, silvouplè, tanpri, m bezwen prezans pa w. Tout sa ke w te mande m, m mete sou lotèl ou, tout bagay. M mete tout èt mwen ansyen sou lotèl pa w. Lè mwen di Bondye konsa, ah, mezanmi, mwen te fè yon eksperyans ak Bondye. Mwen p ap janm bliye, se te moman ekstraòdinè. Mwen te resevwa batèm Sentespri nan moman sa a. E Sentespri te, se pa yon santiman, se pa yon sansasyon. Se te yon asirans nèt. Li te di mwen, pa janm bliye sou sa, li te di m konsa, papa ou fizikman deja mouri. Men apati jodi a, mwen se papa ou. Ah, mezanmi, tout doulè mwen te genyen te disparèt. E pwòp Bondye te ranpli m nèt. Ah, bon, Sentespri te ranpli m. Bondye te abite nan mwen. E pouvwa li te posede m. Gade byen, gade figi pa m. Jodi a, mwen se pa menm moun ki t ap mache nan dekourajman. Si w konpare foto mwen ansyen, ou va wè diferans lan. Jodi a, mwen fè pati FGI, yon gwoup ki ede tout jenn konprann. Jodi a, mwen pa wè okenn lonbraj. Jodi a, mwen gen kè kontan nèt. Jodi a, mwen sori, e se pa yon fo sori. Se yon vrè sori. Mwen sori vrèman. Anvan, mwen te defann anpil bagay ki pa kòrèk. Men jodi a, mwen anonse pawòl Bondye. Mwen fè batay pou pawòl Bondye. Jodi a, mwen pa gen move lespri ki akonpaye m. Jodi a, mwen gen pwòp Sentespri nan mwen.